Prezidan William Ruto anonse sou kont X li, Sendomeng ap voye yon twoup pou al ranfòse polis Kenyan yo, pou al ede polis Kenyan a tout polis ayisyen yo batay plis kont gang yo. Bon, nou gentan konnen ke se lame dominiken, byenke bagay nou pa t janm swete ki te pou fèt nan peyi Dayiti, men pou jodi a se li k pral fèt. Paske gon twoup k ap soti nan Repiblik Dominiken ki se yon pati nan lame dominiken ki pral ranfòse polis Kenyan yo a tout polis ayisyen yo pou ede yo batay kontre gang yo. Bon, sa m te kapab di. Petèt li ka yon bon inisyativ, petèt li ka pi move inisyativ li ye tou, paske nou konnen byen se Sendomeng pi fò zam yo pase, yo antre ann Ayiti. Èske lè lame dominiken yo al ede Ayiti goumen, èske se pa legalize al legalize zam, zam Lanmò 100 jou yo, zam Ti Lapli yo, zam mesye yo? An nou swiv pou nou wè. Kòm mesye yo yo gentan gon chèf sou tèt yo, ki se, kòman yo di misye ankò, kòmandan ki se Godfrey, ki gentan sou tèt mesye yo, sa vle di yo p ap gen dwa pou yo fè tout sa yo vle. Men, si se te yon chèf dominiken ki te sou tèt twoup sa, ki te nan tèt twoup sa, m p ap ba nou manti, bon, nou te tou vann nèt paske se kounye a zam ta pral legalize nan peyi a, paske pi fò, nou gentan konnen sa, pi fò zam yo a tout katouch yo ki kote yo pase, sou fwontyè dominiken yo pase. Se sa k koz ki fè, okipasyon pa nou anba men dominiken yo, monchè, m p ap ba nou manti, se pi move chwa ke nou te kapab fè. Dakò, men an nou swiv pou nou wè. Paske lame dominiken ap voye yon twoup pou al ranfòse polis kenyan yo a tout polis ayisyen yo pou ede yo batay kont gang yo. M ta swete Sendomeng voye yo a tout elikoptè, paske nou pa gen elikoptè. Lòt bagay, prezidan Luis Abinader fè konnen ke sou gouvènman pa l la, pa gen okenn ti ayisyen k ap sibi anyen. Sou gouvènman pa l la, pa gen okenn risk pou okenn ti ayisyen ki nan lekòl Sendomeng. Bon, sa m te kapab di. Pou yon fwa ankò, si Abinader ta pase lòd pou maltrete ti ayisyen ki nan lekòl Sendomeng yo, konnen li t ap tou pa itilize konstitisyon an, paske konstitisyon Repiblik Dominiken an bay dwa pou nenpòt ti etranje ki rantre nan Repiblik Dominiken gen dwa avèk edikasyon. Se fini avèk sa. Ok? Li gen dwa avèk edikasyon. Pliske konstitisyon dominiken an bay dwa pou nenpòt ti Ayisyen, pou nenpòt nasyonalite, kèlkeswa etranje li ye a, gen dwa edikasyon nan peyi a, m rete kwè Ayisyen yo tou. Nou pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm pyès pyès, ou konnen. E li menm, li deklare klè, li di sou gouvènman pa l la, pa gen okenn atak, pa gen okenn anyen ki ka rive yon ti Ayisyen ki lekòl an Repiblik Dominiken. Se ke p ap gen afè, kòman m te kapab di, p ap gen enskripsyon otomatik, ou kòman l te di mo sa ankò, m pa sonje. Men, kèlkeswa ti Ayisyen ki nan yon lekòl la Sendomeng, ou mèt rete tèt frèt. Lòt pi bèl nouvèl ki vini, ke lapolis pran kontwòl Gresye. Bravo lapolis. Lapolis pran kontwòl Gresye e pèp Gresye a, kè yo kòmanse kontan paske yo wè yo ap rale yon souf akoz lapolis ki pran kontwòl Gresye. Se yon maryaj, jodi a, ant lapolis plis lapolis plis pèp la. Poukisa maryaj la pa fèt tout kote konsa? Menm jan Pòtoprens tou. Li t ap bon nèt wi. Malerezman, nou gentan konnen Pòtoprens gen twòp sitirans, sa vle di sa p ap janm kapab fèt. Bon, se tout nouvèl sa m te pote pou nou aswè a. Epi m p ap fè anpil tan non. M te sipoze fè live sou Facebook, m pa fè live sou Facebook. On sèl videyo sa a m fè a, m ap tou fè l ni pou Facebook, ni pou TikTok, pou tout platfòm yo nèt. Dakò? M rete kwè nou konprann tout sa m di yo. Epi mwen swete nou bòn nwit. Si w renmen travay la, ou gentan konn kisa pou fè. Ale sou Facebook, abòne avèk Enò Exanis. Ale sou TikTok, abòne avèk Enò Exanis. Ale sou YouTube, abòne avèk A Commercial Informa 12. Epi, big up mwen la. Big up mwen la. Mwen gen challenge pou nou chak samdi. Ede m, ban m ranfò. Abòne m, pataje live mwen yo. Pataje videyo m yo, fè yo rive lwen. pou m gen fòs pou m jere nou tou avèk live yo. Avèk bèl ti kesyon, kote ke nou kapab gen minit pou nou rechaje telefòn nou. Mezanmi, m ale. N ap kwaze nan semèn nan ankò. M pa konn ki jou, petèt demen si Dye ve. Depi m gen yon enfòmasyon ki enpòtan, m ap pote l pou nou san pwoblèm. M swete nou pase bòn nwit. Bon travay a tout moun k ap travay, ke Bondye beni nou.